Bondye beni nou, nou salye chak moun ki toujou gade videyo an, epi ou menm ki poko gade l tou, nou konseye ou al gade li. Sa yo gen de pawòl ki kapab ede nou avanse e ede pitit nou tou avanse. E kontinye gade videyo, ede nou pataje epi kite kòmantè anba videyo silvouplè, like videyo a, like li, Bondye pap manke pa beni nou. Nou gen dimanch kap 19 septanm 2021. Paran yo dwe anseye timoun yo obeyisans. Nou gen yon lekti se Efezyen 6 vèsè premye a 3. Nou gen yon dezyèm lekti se Kolosyen 3 vèsè 20. Tèks zo a se Efezyen 6 vèsè premye. Timoun, se devwa nou tankou moun ki kwè nan Seyè a, pou n obeyi papa nou ak manman nou, paske sa se yon bagay ki dwat devan Bondye. Leson an gen de pwen, premye pwen an, kisa obeyisans ye? Dezyèm pwen an, kilès timoun yo dwe obeyi? E aprann timoun yo obeyisans, konsa tou timoun yo kapab rive kèlke choz demen. Pafwa lè nou manke dezobeyisans lan, li pa bon pou nou, lè nou dezobeyi, padon, lè nou dezobeyi manman nou ak papa nou, li pa bon pou nou. Aprann timoun yo obeyisans epi yo menm pou Bondye kapab beni yo.